Bonswa peyi m, bonswa jenès ayisyen yo, bonswa tout frè m avèk sè m yo, tout zanmi ki nan dyaspora yo, e tout dyaspora yo, pran san nou pou nou tande ti mesaj sa yo. Se trè enpòtan. Nan moman an, se yon moman m konnen anpil Ayisyen, anpil Ayisyen ap poze tèt yo de kesyon menm jan avèk mwen. Mwen, mwen se yon jèn ki pa ankò, m te ka di w, Ayiti aktyèlman, men k ap swiv tout pwoblèm k ap andire frè nou avèk sè nou yo Ayiti. Mesaj sa, mwen adrese mesaj la avèk anpil politisyen, m pral kòmanse pa site non yo. Premyèman, m adrese mesaj la avèk Ariel Henry, wobo pwograme sa a. E avèk ansyen prezidan Michel Martelly, Don Kato, Youri Latortue. Nou wè avèk André Michel, André Michel, avoka pèp la, m tande, avoka pèp la. Mesye, m ap fè nou konnen se moun nou ye, se imen nou ye, menm jan avèk tout moun. Mesye, pran ti konsyans, e sa m ta vle di nou, pou n pran yon ti konsyans. Mesye, sa n ap fè peyi a pa bon non, mesye. Nou pa imajine, nou pa janm poze tèt nou kesyon, kòmsi pou nou wè sa n ap fè peyi a pa bon, sa n ap fè peyi a la a l pa bon. Sa n ap fè pèp. Mesye, kòmsi, m te ka di kòmsi Ayiti se yon peyi manman nou ak papa nou te mouri kite pou nou, se peyi pa nou n ye. Kisa nou fè pou anpil jèn? Nou kenbe yon kantite de jèn gason, nou ame yo, nou gangsterize yo, nou ba yo zam pou yo tiye frè ak sè yo. Tout jounen, tout lasent jounen se yon sèl bagay, moun pa ka konte mò, moun k ap mouri, mesye, andan yon peyi. Mesye, se moun nou ye, mesye, se moun nou ye. Nou imen. Mesye, mesaj sa a m adrese l avèk, depi moun wè 5 otè sa yo, 2 jèn gason ki nan ventèn, kòmsi ki se krèm peyi a, avni peyi a, mesye. Konsa nou gangsterize yo, mesye. Nou gangsterize yo. Kòmsi nou vin dyabolize jèn yo, mesye. E sa k pa aksepte pou nou gangsterize yo, nou kouri dèyè yo. Nou kouri dèyè yo, nou fè yo pati bay peyi a, epi kounye a yo pa ka rantre nan peyi a ankò. Yon jèn ki edike pa ka al nan peyi l. Yon jèn k al lekòl, ki pa aksepte pou nou gangsterize l, sa nou fè? Nou enpeche yo revandike. M ap adrese yon pawòl sa avèk Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, yon ti bagay m ap di w. W ap mennen yon konba, w ap mennen yon gwo konba. Se vre, w ap mennen yon gwo konba. Men sèlman m ta swete ke jan w ap fè bagay la, pran san w pou fè bagay la byen. Se pa gangster, se pa pran pèp la, pran lari, al boule ti bagay malere, boule kay malere, malerèz. Mesye, lè n ap manifeste, nou konn ki otè pou n atake. E sa sèlman m ta vle fè nou konnen. Nou konn ki otè pou n atake. Ti malere, m wè se ti malere k ap toujou viktim, ti malere k toujou anba, men otè pou nou atake jenès ayisyen. Jèn yo fò n leve kanpe, nou konn ki wotè pou n atake. Se nèg ki gangsterize peyi a k pa vle ke nou, nou menm antanke jèn yo pa kreye okenn aktivite pou nou. Se nèg sa yo pou n atake. Nou konnen yo. Nèg ki pa pase nan politik, ki pa regle anyen, ki fini a peyi a, ki pran kòb peyi a, y ap al fè pil biznis yo nan lòt peyi, ki pral fè kay yo, bèl bilding kay nan lòt peyi. Li lè li tan pou nou kale je nou, pou nou mache pran nèg sa yo. Mesye, Moïse Jean Charles, m adrese mesaj sa avè w ankò. Met tèt ou byen a sa plas pou konn sa w ap fè a. Nou konn ki tout wotè pou n atake misye. M ap gade yon bagay ki nan peyi Dayiti, depi yon moun, swa ke yon politisyen moute, li gen yon ide pou pèp la, li vle kòmsi bay pèp la yon èd, li vle rele chalbare dèyè nèg k ap dechèpiye peyi a pou l di yon mo pou pèp la. Nèg sa kisa yo fè? Yo fè asasine l. M ap tande yon mesaj ki te trè choke m. Yon ansyen senatè, m panse anpil moun ki tande mesaj sa ap konn ki senatè, ki di, anvan Jovenel te mouri, li te di, 18 novanm ki pase avan Jovenel te mouri a, li di nan mikwo, Jovenel pa gen dwa wè yon 18 novanm konsa ankò nan vi l. Konsa, yon ansyen senatè di, ansyen senatè di, kounye a, senatè sa, pou lajistis pa rele l, pou lajistis pa rele senatè sa, kounye a pou l al reponn kesyon, mesye. Senatè sa ta dwe fèmen penitansye, mesye. Nèg sa yo nou fèmen zye sou yo, poukisa yo gen lajan? Yo gen lajan, nou fèmen zye sou yo. Kisa nou fè? Nou vin bay yon, yo vin bay pèp la yon bouyaj de kran. Yon bouyaj de kran nou bay pèp la. Kisa? Nou vin mete yo, kòmsi, yo pa konn sa fè a. Nan ki fason yo pa konn sa fè a? Imedyatman, nou asasine Jovenel, yo kòmanse ap rele jistis pou Jovenel, pou nou ka pase jistis Jovenel la anba, kounye a nou vin gangsterize tout katye yo nèt, kounye a tout jèn nèt ap fè yon sèl travay. Pakèt jèn gason kounye a se sèl bagay, goumen y ap goumen tout jounen antre yo. Len ap rache lòt, len ap tiye lòt anndan yon peyi. Kisa nou ye? Nou se sèl Ayisyen an, menm san an. Menm san an. Mesye, li lè li tan pou nou bay peyi a yon chans, pou nou bay jèn yo yon chans. Ok? Kounye a, nou pase, pou yo bliye afè jistis Jovenel la. Mwen, lanmò Jovenel fè m mal. Paske, e tou, m ap di a tout mesye medya yo ki p ap regle anyen serye, mesye medya yo, mesaj sa adrese avèk nou tou. Nou p ap regle anyen serye. Poukisa nou p ap regle anyen serye? M ap gade yon kantite bèl diskou Jovenel te konn fè pou pèp la. Se aprè lanmò l nou vin ap lage diskou sa yo. Kote yo te ye? Kòmsi nou te vin dyabolize Jovenel nan fason ke kote pou moun, tout moun nèt te vin pran Jovenel kòm se yon dyab ki te sou pouvwa a. Men mizi, tout sa l t ap defann pou pèp la, nou pa t janm mete yo deyò. Se aprè yo fin asasine Jovenel, se lè sa a nou mete yo deyò. Mesye medya yo, n ap fè yon vye travay. Nou konplis nan sa k ap pase pèp la. Mesye jounalis yo, nou konplis nan sa k ap pase anndan peyi a. Tout nèg nèt ap defann tèt yo, yo pa wè, yo pa gen okenn zye pou jenès la. M se yon jèn. M se yon jèn, m a laj de 26 an. M te ka itil peyi m, m te ka fè yon seri de bagay nan peyi m. M te ka al lekòl nan peyi m, m te ka al nan fakilte nan peyi m. M fin enskri nan fakilte konsa, m kòmanse ale epi fakilte m fèmen, lekòl fèmen, epi m tou kite peyi a tou. Ay kouri n ap kouri dèyè tout jenès, n ap kouri dèyè jèn yo, kòmsi nou pa vle wè yon avansman pou okenn pèsòn nan peyi sa a. Men mesye, ban m di nou bagay, mesye. Mesye, ban m di nou bagay. Lanati gen pou l leve kont nou. Mesye, gen nan nou k ap di nou te regrèt de sa n t ap fè pèp la pase la, mesye. Sa m ap di pèp ayisyen, tout pèp la, kenbe mo sa, lè l pi fè nwa, se lè l pran jou. Lè l pi fè nwa. Gade travay yo fè avèk Eric Jean Baptiste. Kisa? Li fin patisipe nan yon reyinyon, gen kèk bagay ki ap di de pèp la, li pa aksepte l. Sa vle di ke nou wè, depi yon moun soti se pou l defann pèp sa, y ap fè asasine l. Sa vle di pèp sa pa gen dwa gen okenn moun ki pou panse pou li. Mesye politisyen yo, tout nèg ki te pase senatè, ansyen senatè sa yo, avèk ansyen prezidan, ansyen senatè sa yo, ki met ansanm k ap fè pèp la ta pase tray sa a, mesye. Mesye, nou gen pou nou reponn kesyon, lanati gen pou l poze nou kesyon pou nou reponn kesyon. Mesye, n ap mouri, n ap kite lajan pou pitit nou, se vre. Men pitit nou p ap janm alèz. Mwen menm pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, si m ta jwenn kèlke jenès ki kolabore ansanm avèk mwen, pou nou ta fòme yon gwoup, mesye, depi kote nou wè pitit nèg sa yo, mesye, n ap tchwe yo. Depi kote nou ta wè pitit nèg sa yo, n ap tchwe yo. Se vre nou konnen yo gen lajan. Nèg sa yo, se pran lajan pèp la. Gade yon lajan Petro Caribe. Pandan lajan Petro Caribe an kou, pou kesyon sa ka fèmen, yo asasine Jovenel. Pandan w ap pale pawòl Jovenel ankò, kounye a yo dyabolize tout jèn gason. Ba yo gwo zam. Mesye, zam sa yo, kote yo soti? Èske nèg, èske, ok, m ta renmen poze kesyon. Ki kesyon pou n poze, mesye? Pèp ayisyen, ki kesyon pou n poze tèt nou? Zam sa yo k ap fè aksyon sa yo, ki kote yo soti? Èske Ayiti k pwodui yo? Bal sa yo, kote yo soti? Ki pa janm manke bal, tout jounen bal ap tire. Bal sa pa janm fini, mesye. Yo pa janm fini. Lè yo fini, kote lòt yo soti, yo antre nan peyi a? N ap okipe Etazini k ap di n ap tann Etazini pou vin sove nou. Tout tan yon prezidan, depi yon politisyen ta pale, depi m wè ou an kolaborasyon avèk Etazini, m gentan konnen ou p ap vin regle anyen serye sou pouvwa. Ou pa bezwen pale kòmsi pou konnen ke mwen menm m pral tande w. M p ap janm tande w. Depi ou an favè pati PHTK, ou an favè, mesye, mesye, gade, mesye, poze tèt nou kesyon non. Pèp ayisyen, ann poze tèt nou kesyon byen pou n wè nan kisa, nan kisa mesye politisyen sa yo lage nou antanke pèp. Mesye, depi yon eli, m te ka di, Depi yon eli, m te ka di kòmsi pou obo y ap bay Ariel Henry a, m oblije rele l eli paske se li k ap dirije nou. Sa l fè la a? Sa l fè la? Li pa konn li. Sa l fè kounye a? L fèmen lekòl sou nou. Li fèmen lekòl. Depi yon pouvwa, yon gouvènman moute, li fèmen lekòl, li arive fèmen lekòl nan peyi. Men se nan kèlke ane ankò. Nou wè malgre jèn yo al lekòl, genyen k al lekòl, ki pa jwenn anyen pou yo fè nan peyi a kounye a sa, genyen k ap fè pwostitiye, genyen k Sendomeng k ap fè pwostitiye, k al lekòl, e sa yo ka fè, yo pa gen ankenn anyen ankò yo ka fè. Genyen ki antre nan gang, Kisa yo fè? Yo pa gen anyen pou yo fè ankò. Se sa nou ofri yo. E yo pran, se sa yo pran. An. E pou jenerasyon k ap vini an? Jenerasyon k pral vini kounya, men kounya men nou fèmen lekòl, nou pa ouvè lekòl pou y al lekòl. Se vre nou te deja kraze sistèm edikasyon nou an. Yon seri de krèm matyè nou enpwovize. Kòmsi m te ka di w nou transpoze. A mesye, li lè li tan pou n poze tèt nou de kesyon, pou n konnen ke n se imen. Nou pa ka mete pèp la nan sa l ye. Mesye, nou pa ta ka fè Eric Jean Baptiste sa, mesye. Nou fin fè Jovenel sa, mesye. Nou wè l pa jwenn, nou wè kòman sa pase, mesye. Nou pa ta ka fè Eric sa ankò, mesye. Sa fè mal. Sa fè mal. Mesye, lanati, pa bliye m di nou, lanati gen pou l poze nou kesyon. Pou n reponn kesyon. Ou konn sa, mesye, s on atak nou atake pèp la la, mesye. Lanati ap atake nou tou. De jenerasyon an jenerasyon, wi. Pitit nou gen pou l peye sa. Pitit pitit nou gen, pitit a pitit nou gen pou l peye sa. Sa n ap fè peyi a pase la, mesye. N ap pase yon ti moman. N ap pase yon ti moman sou tè a, men nou pase l yon kote ke se krim sèlman nou kreye. Krim sèlman. Men se poze tèt nou kesyon. Bay jèn yo yon chans. Bay jèn yo yon chans. Retire zam nan. Zam ki nan men yo a, retire l. Pou lavi frè n ak sè nou yo ki an danje. Kote ke kounye a yon moun pa ka sot Latibonit pou al Pòtoprens. Yon moun pa ka sot Latibonit pou al Pòtoprens kounye a. Mesye, se pa lòt nasyon ki vin ap fè nou sa non, se menm nou menm nan wi. Hein? Menm nou menm nan wi. Menm san wi, menm. Nou mete dlo nan je tout moun tout lajounen. Kounya, ou gen dwa pase la, kòmsi ou wè moun ap janbe mò pou pase nan lari. Mò a kisa l ye frè avèk sè nou? Sa fè mal. Poze tèt nou de kesyon. Mesye medya yo, mesye dam jounalis yo, poze tèt nou de kesyon. Kòmsi lè nou ap fè travay pa nou an, pou nou wè, pou nou bat pou nou fè l yon fason, pou ke, pou nou pa konplis nan sa k ap pase nan peyi a. Se tout ti mo sa m te gen pou m te di avèk nou, pou m te eksprime sa m ap andire nan moman, sa m ap resanti k ap pase nan moman. Babay.